An dirèk depi Chandmas, lòm blòg Info 24 ansanm avèk nou. Ebyen nou sou Radyo Tele Diferans. Nou gen yon pèsonaj ki ansanm avèk nou e sou Chandmas ki vle fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou. Donk alò nou pa konn non l. Yon pèsonaj karismatik e batis. Dakò, se li menm ki ap di nou non li. Epi ki ap di l ki sa ke li gen nan panse l aswè a. N ap di w bonswa chè frè, kòman ou ye? Bonswa mon frè, m kontan wè w. E m kontan wè nou tou lè de. Nou kite kay nou e fanmi nou pou m rankontre avèk nou Channmas, ke m gen mwa ap dòmi Channmas nan seren, paske kay mwen boule Kafoufèy, kay mwen se pi ba legliz Caridad nan nimewo 9. Se yon zanmi m ki laba t rele Eddy Michel Pierre wi, moun Senmak, se ansyen nèg mwen, ansyen zanmi mwen ki te desann lakay mwen, se yon enjenyè e m te ba l bwè, ba l manje e m fè ba restoran depi an 86, m ap bay jèn gason e jèn fi fakilte yo manje e bwè san lajan. Ou gen kòb ou manje, ou pa gen kòb ou manje, tèlman se gason sèlman m renmen, m pa janm renmen fi nan vi pa m. Je suis vierge paske m poko janm ni pran ni fanm ni gason. Men gason renmen m anpil, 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 anpil. Yo ban m anpil love, afeksyon, san yo pa fè bagay avèk mwen. Ok, ou di ou renmen gason. Anpil. Anpil, gason renmen w anpil. Ebyen, èske lan vi pa w, lan vi pa w, konbyen pèsonaj ou rekonèt an Ayiti ki vrèman bon zanmi w? Anpil bon zanmi mwen an Ayiti, se Eddy Michel Pierre-Louis, Roland Saint-Ursule, epi Roland Saint-Ursule se konseye, li se manm konseye CEP, men kounye a se laba l ye. Roland Saint-Ursule la, se mwen ki marye l, se mwen ki marye l ak kòb mwen, fè gwo resepsyon, premye klas pou li menm. Men madanm ni t ap fè jalouzi, li te di ke m avèk Roland Saint-Ursule. Roland Saint-Ursule te vin vag de mwen, li pati depi 10 an, li pa janm ekri m, men m gen nouvèl li. Men Roland m renmen l anpil, mwen nan kou dè kont depi 10 an ke m ap travay, m pa janm touche yon goud, e m malad, m ap depanse anpil lajan, ni Kipa, ni kay Claude Sam, ni kay Ariel Henry, tout se doktè m, avèk doktè Reginald nan. Alò, doktè Ariel Henry se doktè w? Doktè m. Li se doktè m, li se zanmi m. E li byen ak kouzin mwen tou. Ou pa gen relasyon, relasyon. Okenn relasyon avèk Ariel Henry? Non, m pa gen okenn relasyon. Men, men, m gen relasyon lè m al konsilte nan men l. Lè w al konsilte nan men l? Wi, li toujou. Men èske ou pa janm, daprè jan w pale a, èske ou pa janm santi lè w ap viv menm kote avèk yon gason, ou pa santi w gen yon santiman pou li? Wi, m gen yon santiman. Santiman m pa pou fi, se pou gason. Se pou gason. Ya. E konbyen pèsonaj ou santi, ou santi san w te ale avè l ann Ayiti? San m ale avèk Roland Saint-Ursule, Eddy Michel Pierre-Louis, avèk Antonio. Ou te pale nou de lòt 3 pèsonaj ankò? O pèsonaj yo, se Schumann, Jean Mona, Patrick Monseignal, men yo pa nan okenn rapò seksyèl avèk mwen. Men èske si yo te dakò, si yo te dakò pou yo te nan yon rapò seksyèl avèk ou, èske ou t ap dakò menm? Wi, m t ap dakò, paske m renmen yo anpil. Ou renmen yo anpil. Ou pa janm fè avans sa, ou pa janm di yo sa, ou pa. Non, m pa janm di yo sa. Èske ou. Men Schumann nan se bon zanmi, m renmen l kòm yon pitit adopsyon. Èske ou ka di nou ki laj ou? Laj mwen, mwen fèt 12 novanm 63. Se ki vle di m gen 60 an. M pa janm al nan fanm, m pa janm al nan gason. Men tout moun konn pi gwo masisi nan peyi a se Dieudonné Signé Johnny Diemeran. Kòman w vin? Non, men, tande byen, tande byen. La Réunion, leve la fè di chè. Tande byen, ou pa ka, nan tout tan sa ou pase a, si se gason ou renmen, m panse ke ou gen yon gason, se vrè, kanmenm, nan tout moun ou nome yo la, alò ou pa bezwen kache nou, alò èske ou pa gen yon moun nan tout sa ou renome, ou nome yo la? Wi, genyen ladan yo m pa ka nonmen non yo, men genyen m fè lanmou, m souse bwa yo, souse bwa m. Yo fè m voye. Men ou pa ka di nou, ou pa ka di nou, donk, non moun sa yo, donk ou. Non, se pèsonèl, se pèsonèl. Si m di sa yo ka fè fizye m. Paske yo te di jou m denonse y ap fizye m. Y ap fizye w. Alò si m ta vle kwè se gwo chèf, gwo chèf. Gwo chèf. Gwo chèf yo ye, gwo chèf yo ye. Gwo chèf yo ye. Dakò. Alò sa vle di ou pa ka nonmen non yo. Eskize mwa, eskize mwa, gen Kedlè Augustin, sa se zanmi prefere m. Men depi senatè al ban m vag, m t al kote l nan Radyo Karayib la, l pa resevwa m. E depi lè l nan fakilte de dwa, se mwen k ap ba l bwè, ba l manje. Li te konn prete m kòb, e konn lè l rele m lajistis m remèt li tout kòb m te dwe l. Men depi lè a l pa ban m 5 kòb. Men m renmen l anpil, anpil, anpil. Kedlè Augustin. Èske se Kiba ou leve oubyen se yon vizit ou fè an Ayiti? Non, se yon vizit mwen fè Kiba paske m te malad, te gen pwoblèm kè, te gen pwoblèm, se yon Ayisyen m ye. Men paran m sòti an Angletè, la fanmi Sidney Pè Toma, nou fèt Okap. Desandan se Okap, se moun Okap mwen ye, Fò Libète, Wanament. Men talè ou te fè konnen ke daprè enfòmasyon te ba nou, premyè enfòmasyon, ou te di ou te paran w, ou se dorijin. Dorijin an Angletè. Kiba. An non m te bliye. Se an Angletè dorijin mwen sòti. Papa m sòti an Angletè. Men m fèt an Ayiti. Sitiyasyon k ap pase Kafoufèy la, kòman l rive sou ou? Wo, li frape m fò. Pitit mwen yo, nonm mwen yo, mete ansanm y achte yon kay, fè m kado. Se Eddy Michel Pierre Louis, e bòfrè evèk Dayiti an, ki fè m kado kay Kafoufèy, pi ba Caridad, nimewo 9. Eddy a se bon nonm pa m li ye. Talè ou di konsa ke ou poko ou vyèj. Wi, vyèj. Bon nonm nan se nan lanmou, men li pa fè bagay avè m. Ok, men antretan ou di e pitit ou yo e Tout laba, 13 timoun, adopsyon. E timoun sa yo, yo mete ansanm y achte kay pou ou. Men kòman ou fè gen timoun sa yo? Kòman ou fè gen timoun sa yo? Adopsyon. M adopte yo san m poko ba yo papye, epi yo renmen m anpil, m renmen anpil, ba yo bwè, ba yo manje. Men adopsyon m konn fè lanmou avè yo pou yo fè m voye. Ok, men sa pa rive jan w di a, bon, sa vle di ke timoun sa yo, yo pa pitit ankò, piske ou antre nan relasyon avèk yo. Non, m poko ba yo papye, m poko rekonèt yo kòm pitit. Se zanmi yo ye an atandan. Yo zanmi an atandan. Zanmi an atandan. Men sa fè m santi, èske te gen yon bri kouri, nouvèl gaye, donk gason te gen pou l te marye. Èske w te fè chwa yon moun pandan ke kòmsi te gen yon bagay ki te vin pou gason te marye avèk gason? Èske w te gen sa nan panse w? Non, m pa t gen sa nan panse paske m se relijye, m se karismatik depi 37 an. Sèklè rekonèt gwoup mwen, afè sosyal rekonèt gwoup mwen, m ap fè ba restoran, e m gen patant leta, m gen afè sosyal, jiridik tout kote. E se travay mwen se nan koudèkont m ap travay. Lèlta Fekyè dwe m 10 an travay ke l poko peye m on goud e m nome, m gen lèt nominasyon nan men m, m ap mande anmwe! Nelta se yon madivin, se yon jèm lache met anndan li fè pitit, se yon madivin li pa dwe fè pitit. Vwala, ou di m Patrick Mousillak se bon zanmi w? Non, li pa bon zanmi m, se Schumann ki bon zanmi m nan tout moun site yo. Ou di m e. Ou pale de Jean Monard. De Jean Monard. Jean Monard, se mwen t gen foli zanmi l, sa frè l te byen. Frè la te mouri m t al nan antèman, li te ban m anpil akolad, men aprè l vag sou mwen. Sa pa t rive ke w pa t gen santiman pou frè a, pou frè Jean Monard? Non, ditou. Non, m pa gen santiman. Se Jean Monard menm ou te, se pou Jean Monard ou te gen afeksyon an? Non, mwen tout afeksyon m se pou Schumann. E talè ou. Avèk Eddy Michel Pierre Louis, Roland Ceristil. E ou fè yon gwo deklarasyon, ou di ou reprezante karismatik, pati nan peyi Dayiti, katolik. Katolik. E antretan ou sanse, jan w ap pale la, ou gen santiman pou, tout santiman ou pa gen santiman pou fanm, se santiman ou gen pou gason. Wi. E tout relasyon ou fè, se avèk gason ou fè l. Men m pa fè bagay a gason, m pa fè bagay nan sèks, ni a fanm, ni a gason. Se yon gwo deklarasyon ou fè, sa vle di ou ap pale la nan non katolik. Jimmy Albert se bon zanmi m, men l trèt. Li te di l ap ban m yon kòb nan legliz Pèpetyèl, li di l ap bay frè a, e Lisyen Ligode l ap bay yon kòb. Li se tout kòb mwen bezwen pa Jimmy. Jimmy tire m nan kòlèt li, frè l la joure m, li di depi ke, depi Jimmy Albert gon pwoblèm l ap tire m, l ap fè tire m. Patrick Monseigneur ak di m pran mennaj nan men Schumann, l ap fè tire m, m pa ka pase nan, kòman ri an rele? Ri radyo a ye a? Lari Chavann. Riyèl Chavann. Riyèl Chavann. Li mete entèdi m, tout moun nan katye a di y ap tire m. Ok, se trè byen. Kòman w rele ankò? Kòman w rele ankò? Mwen se Sidney Dieudonné Johnny Diemeran. Se yon gwo deklarasyon w fè. Wi, gwo deklarasyon. Ou endekse Patrick Monsiak nan M pral voye manda, m pral voye manda ba li, paske l di l ap tiye m. L ap tiye w? Ou di m konsa ke li te fè jalou. Ou di m konsa ke Patrick Monsiak Di wi. Fè jalou. Se moun ki di m sa. Tout moun di m pa t dwe a Schumann, paske Schumann se bon menaj. Èske Schumann nan se yon fi li ye oubyen yon gason? Yon gason. Yon gason. Èske Patrick Monsiak li fè jalou akoz ke ou byen avèk Schumann nan? Avèk Schumann. Paske m te bay, m toujou bay Schumann kòb, toujou ba l manje. Bon, ou siyen dèyè sa w di a? M siyen. Patrick di l ap tiye m, m fè l wè m pase nan ri Chavann pou l tiye m, paske m gentan pral fè deklarasyon bay Simo, m tout si m gen 10 timoun Simo, 10 timoun Palè Nasyonal, 4 tim voye m al pase pou Patrick fè tiye m nan riyèl Chavann. E m siyen dèyè l. Li pa ka tiye m. Y ap boule radyo a, y ap, n ap voye l ann egzil si l manyen Dieudonné, papa pèp k ap bay moun manje depi 86, m pa touche yon goud nan men gason m yo. Anben ok, bon pou fini se non pa w se? Se Sidney Dieudonné Johnny. Sa nèg gen isi? Sa nèg isi yo anpil.